imajine nou, tankou Isma di nou. Kòman m alèz anfas nou, mesye m santi m moun konplèt wi menn. Lè nou la n ap viv tankou frè, m renmen kolabo a anpil. E sa Leska di menn, se konsa l ye, Walon prezan nan baz la menn, nou fonksyone tankou frè baz. Nou dwe gen respè antre youn, youn pou lòt baz, se sa ki enpòtan menn. E nou liye ba yo frè. Nou konn sa deja. Mwen baz. Yo Peggy! Gade se medam non menn. Yo medam yo anfòm wi, demwazèl m pale w cheri, silvouplè. Sa yo toujou kanpe la tankou bann ti masisi. Jamè chèche travay pou yo fè epi tou depi yo wè fanm yap rele. Bon jan papa m redi avè nou. Epi e sa yo konn ta al pran. Ou wè sa tou pitit ann ale. Blaze nou la ankò, lè w pa tande sa l di nou, ti masisi nou ye. Ou rele yo kanpe anfas mwen tou poukisa? Bon Blaze wap griyen dan w menn. Sa bagay kraze sa mwen ankò la. Yo ou ka imajine w menn. Jan Skady mete yon blòdè bòdè. E pou fanm ap pase nap rele, nap fè stil, fè pakèt mizik menn. Skady poze w monchè papa, nap rive sou ou kanmenm monchè. Monchè. Peggy, fò n jere yon may, fò n jere yon may. Yo medam yo pa ka pase konsa nan baz. E nan blòk nou frè. Thanks for watching this classic Unreported World episode. Click the logo to subscribe for more award-winning documentaries from the Unreported World team. We upload videos every Wednesday and Sunday, keeping you up to date with content from all over the world.